Trump p ap jwe vre, mesye. Patnè sa, misye, yo voye fouke misye lakay li. Misye ap fè vye post sou Facebook. L ap menase Trump. Misye ap pale an daki, misye fè yon post. Li fè konnen ke sa fè lontan ke pa gen yon asasina. Epi rapid rapid yo rive sou towo a, fam. Mezanmi, pinga nou fè vye post de Trump, menm lè nou pa renmen Trump, pinga n al fè vye post de Trump, mezanmi. Nou wè nèg rezo yo, nèg ki gen kontwòl rezo yo bò kote misye. Sa vle di, nenpòt sa nou poste de misye la, l ap konnen rapid rapid. Atansyon. Veye kò nou a sa n ap poste. Mezanmi, fèt atansyon. Kite Ameriken yo jere afè yo, jere koze politik yo, nou menm, se imigran nou ye, nou pa gen anyen pou n di nan sa. Afè fè post, nou rayi Trump, n ap fè sesi, n ap fè sela, bagay sa pa pou nou. Wè mayo demokrat li sou li, epi l ap fè vye post. Jodi a la yo fouke misye nan West Palm Beach la.